Ou pa gentan wè kisa? Non, m pa wè poukisa non. Mwen ba w ti bebe. Non, yo ka voye kòb pou ou, ou jis al fè w joli, men m pa konnen. Kisa ankò? Se pa kòb. Sa k gen la ankò? Ou jwenn yon ti boubout? Ou sonje dènyèman n t ap pale, m te di w ret branche, pral gen zen. Oh, gen zen? Enben ban m zen pitit, si gen zen ban m zen. M jwenn be a. Hehe! Ki be? Yon be. Kòman yon be a? Ou jwenn yon ti boubout pou l ede w oubyen yon moun ou jwenn ou renmen w M pa nan bagay ti boubout ankò. Ok, m pa nan bagay sa ankò. Dayè m t ap chèche yon moun pou m fè vi m, mwen jwenn moun nan. Sa vle di tout bagay sa yo m mete yo de kote. Donk se pou fè vi w ou chwazi gen moun sa nan? Yeah. Enben pale m de li non, sa k pase menm, kòman l ye? Bon, l ap travay. Ki travay? Bon, m pa vrèman sonje kote l ap travay la. Li gen ti kòb? Men l ap travay, li gen ti mwayen. L ap jere w? L ap jere m. Ou konnen, nèg la pa lèd. Ok. Ou konnen m renmen bo gason. Bo gason yo pasyon m. Bat pou nan bo gason ki pasyon w lan, pou pa jwenn youn ki pi devan k al maltrete w, tande. Paske, ou wè lè yo bo konsa, se lè sa pou w pi mefye yo. Enben pa sèlman bo gason an tou non. Ti manni yo? Ok, ok, ok. E dènyèman m antre lakay lan, mwen pa jwenn anyen. Kòman sa? Sètadi yo kase kay mwen. Donk tout sa ban m. Epi tou, kote w te ye menm? Mwen menm? Depi dat m ap tann ou la. Non, e cheve m t ap fè, ou konnen w te di m joni an pa bon, jis m t al retire m. Tèt la bèl wi. Bon, m poko menm fin fè l non cheri, ou fè m fè kè m sote wi. Toujou bo gason. Ya, sa k pase menm apre sa? Sa vle di kamera yo pa t ouvè? Kisa? Kam yo ki t M pa jwenn kenn imaj. Ya, apre sa w anfòm cheri? Sèl sa ki enpòtan pou mwen. M pa anfòm. Sa k fè w pa anfòm? Kòmsi yon bagay konsa pase lakay mwen, so yo kase kay mwen, m pa jwenn anyen lakay la, tout bagay, ah, m jwenn tout bagay tèt anba lakay la. Men n ap ka repare sa cheri. Kòman nou pral, sa vle di vòlè antre nan yon kay, yo vòlè tout bagay mwen. N ap kapab cheri, vòlè pa janm gen pase mèt. Ou konn sa? Se sa w di. Ya. Men m pèdi yo, m pèdi yo nèt, menm si yo ta yo ta. Pa bay tèt ou pwoblèm non cheri. Wi, m rele w, m pa ka jwenn ou. M ekri w de menm. Pa vre? Menm kote ke n te kwaze a, m fè l souvan pou m wè si m a kwaze w. Bon, m te gentan di w e pa la m rete w fè l souvan. Ou fè l souvan men e pa pou w wè m, ou gen dwa fè l souvan paske w gen dwa kwaze Men sa pa anyen bby, petèt le destin. Ann ale. Tale, tale. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Epi w konn sa k pase ou menm, bay nèg pou mamoun tande, pa gen afè doub pakin nan cheri. Ann ale baby. Tale, tale. Ann ale. Tale, tale, tale. Men Ada. Ale non, ale. Nou ap pale yon lòt fwa. Ale. Mwen m renmen trip, ou vle m pou kò, mwen m renmen plis, ou vle m marye, mwen m vle varye, ou vle m rete, mwen m vle ale, ou plis mwen egal adisyon, men domaj mwen gon adiksyon. Mwen son kouran de jupon, yon sediktè piton, men lanmou m gen pou ou, li wi li vivan. Mwen konnen mwen son sal kou, m renmen sa k sa vo, men mwen ou son ekwasyon ki egal divize.